Mwen kwè mwen fè yon videyo sou sijè sa deja. E lòt jou mwen li yon liv ki pèmèt ke mwen refè yon lòt videyo pou mwen pote ajou sou pwen sa, pou nou ke mwen konnen yon pakèt nan nou menm ap poze kesyon tout tan sou li. Poukisa madanm mwen pa janm gen anvi fè bagay? Oubyen gen fanm tou ki di, poukisa ke mwen menm pa janm gen anvi, pa janm gen anvi fè bagay? Gen nou ki gen repons lan konsa tou gen nou menm ki pa genyen repons lan. Gen moun sa deranje, gen moun tou ki pa ni cho ni frèt. Kite m tou pa ka chita tou trankil nan fwaye w pou santi ke li nòmal si w pa janm gen anvi fè bagay. Non, ça ne se fait pas, ma chérie. Premye bagay ki ka fè ke yon fanm pa janm gen dezi seksyèl, se lè nèg la pa p regle anyen. Ba wi, anyen serye. Jan l vini 1 2 pap padap la konsa l ale 1 2 pap padap. Bonjou, orevwa. Sa se yon rezon pou fi a pa janm gen anvi fè sèks ansanm avèk nou. Paske dènyèman mwen te jwenn yon temwanyaj yon dam k ap goumen avèk anvi ke pou l al fè mari li, pou l al fè yon vye bagay sou mari. Ben wi. Li di pou ki rezon m pa genyen, sa pa planifye nan tèt mwen, se pa sans sa m gen, m pa yon moun ki konsa. Tou senpleman, nèg la pa ka bay anyen e li pa fè pyès efò ditou. M bay ji, m fè manje, pwendèk, anyen pa mache. E li pa fè kenn efò, omwen li konnen li pa gen bann, li ta eseye yon lòt fason pou l fè m plezi. Gen fanm k ap soufri, wi, gen fanm k ap soufri pou bagay sa. Mesye yo, travay sou tèt nou nan sans sa. Paske ou ka pa gen lajan, sèt, ben, men omwen fòk ou ka satisfè fanm nan. Hein? Fòk ou ka satisfè fanm nan. Dèfwa nèg la konn pa gen yon klou, poutan ou wè fanm sa p ap bay li pou. Menm sa wè nèg la vin bay lajan, l p ap bay li paske nèg sa byen, byen, byen jere l. Men se yon fason pou mwen di ke sa esansyèl, mesye m yo. Fokis sou li, travay sou tèt nou. Si nou wè nou gen pwoblèm, chèche wè yon seksològ, yon seksològ, donk yon espesyalis nan sa pou ede nou, bwè ti boutèy nou, tout sa. Fè efò, gen anpil nan nou menm, se pa paske nou pa gen bann, men se fason ke nou fè bagay lan, nou pa aprann menm sou sa ki rele entimite seksyèl, kòman nou, nou pa fè pyès rechèch ditou, nou gen yon telefòn nan men nou. Nou pran fwaye pou jis yon bagay konsa. Men non, nou yonn sipoze ap gade kisa nou ka fè pou nou alawotè pou moun ki nan vi nou an. Fòk nou pa pòt oubyen kle ki ouvè pou nou fè moun nan al fè yon betiz. Sa fòk nou fokis. Mwen pran san mwen de sa paske mwen jwenn yon pakèt moun ki ap pataje ansanm avèk mwen k ap soufri sou sa. Mesye nou travay sou sa. Travay sou sa paske se yon sijè ki sansib. Travay sou tèt nou sou sa. Dezyèm rezon, se tretman nou. Tretman ou ka fè madanm ou pa janm dezire w. Paske nou bezwen konnen kisa ki rele maji pou fè yon fanm epanouyi nan yon relasyon, gen yon epanouisman seksyèl. Maji e langaj lanmou. M ap pote videyo pou nou sou sa. Donk fòk nou konnen sa, sitou ou menm nan tan sa ke n ap viv lan la. Bat ou ka gen tout lòt pwoblèm ki soti ayè, men pa de ou, de sa ke w ka ofri, de sa ke w ka bay. Wi. Twazyèm bagay se planin. Planin nan menm, sa vrèman egzajere, men kite m di nou tout moun ki pran planin yo gentan konnen sa deja, paske doktè yo souvan di sa, ke l ap retire anvi seksyèl ou. Donk fòk ou aprann di de jou ke, ben, lapeti vyen an manjan. Ben wi, ou pa gen dezi lan, se vre, chache li, oubyen kòmanse aksyon, donk apeti ap vini. Depi ou ale pou yon premye, donk w ap wè apeti an vini pou kont li. Pa just rete la, m pa kapab, m pa anvi, m pa sou sa. E moun ki nan vi w lan, e li menm, di tèt ou li pa anvi li menm. Li oblije fè menm jan ansanm avè w, touye tèt li, ben, rete plwaye nan yon ti kwen avèk tout anvi l lan. Travay sou sa. Travay sou sa, ou gentan konnen sa deja. Katriyèm bagay se blesi emosyonèl. Sitou ansanm avèk fanm ki sibi sa ki rele kadejak yo, tout sa, vyolans fizik yo. Moun sa yo gen de blesi ke yo pa menm pataje avèk pyès moun, donk ki rete konsantre nan tèt yo vin fè ke, ben, yo pran sèks chak fwa yo pral fè l, e kòmsi se touye yo pral touye tèt yo. Yo pa jwi plezi ladan l. Paske nou konnen fanm fonksyone avèk emosyonèlman, avèk tèt yo. Donk si tèt yo gentan okipe avèk yon bagay ki pa fè yo byen, l ap difisil pou yo jwi. L ap difisil ke pou yo pran plezi nan sa ke yo ap fè a. Donk si w konnen se yon moun konsa ke w ye, alèz avèk patenè w lan, di l sa, mete l okouran de sa, pou li chèche de moun ki ka ede w, si li nesesè pou n al wè sikològ pou nou fè sa. Libere w, libere w. Di egzakteman kisa k te pase w, ki istwa veki w ki fè ke ou gen pè pou sa, ou pa alèz nan sa. Mezanmi, yo ba nou klitoris nou pou nou jwi plezi. Se sèl pou sa ke li egziste. Donk lè nou rive nan syèl la, ou imajine yo pral mande w sa w t al fè avè l sou tè a, paske jan yo te voye w lan konsa li tounen bak. Pataje sa, pataje sa ki blese w lan ki pèmèt ke w nan eta sa. Se enpòtan, paske ou pa oblije kite fwaye w kraze pou jis sa, pandan se tan w se yon bon moun. Pou mwen fini, senkyèm bagay se moun ki frijid yo. Kisa ki koz sa? Anpil fwa se enfeksyon oubyen òmòn ou ki dezekilibre. Donk, si w ta estime ke se yonn nan pwoblèm sa yo ke w genyen, ou gentan konnen kisa pou fè deja. Wè yon espesyalis, yon doktè pou sa. Kominike avèk moun ki nan vi w lan. Pa rete an wobo. Tout fason ke yon fanm ka reyisi yon bagay, se lè li pale avèk sajès li e konpòteman li. Pa rete an stil wobo chak jou di w fatige, tout sa. Ben wi, ou konn pa gen anvi an, men kòmanse pa fè aksyon. Chak jou ou pa ka ap di w fatige, chak jou ou pa ka di w pa kapab, chak jou ou pa ka ap di sa. Men wi, dèfwa, ben wi, fò w poze, sitou avèk nèg chak jou yo bezwen fè bagay. No, bagay la fòk li repoze, fòk ou bay moun nan chans pou li dezire w. Travay pou fè l dezire w, trete l byen, sispann fè l kriye tou pou li ka dezire w, pou li santi anvi an, pou l vin sou ou tou, pou l vin chèche w tou. Ben wi, ba li ti espas pou sa. E trete li byen, paske si l ap pede panse kriye, li p ap gen anvi pou ou. Donk videyo sa m ret kwè ke l ap ede nou, sitou a moun ki t ap poze m pil kesyon yo, nou konnen kisa pou nou fè pou nou ankouraje mwen, se jis pataje. Pataje pou nou ankouraje m fè plis rechèch pou nou.